Bon, daprè istwa, e kanal sa se youn nan kanal ki te kòmanse konstwi an 1975, men bon jan dat la te demare an 1976. E li te inogire an 1986, lè Baby Doc te tonbe a. Paske li te pran plis ke 10 an pou li te konstwi. Se yon kanal ki gen yon istwa ki vrèman anpil. Paske gen kote w ap jwenn kanal la, li te kòmanse pase, enjenyè Jean Noël ki te konstwi li. Se moun nan Nò, ou konprann, moun Okap ki te konstwi kanal sa, ki te gen plan nan men. Gen kote w ap jwenn kanal la te pase yon lòt, fè devyasyon lòt kote, pa anwo nan mòn nan, lè w ale nan zòn kaptaj yo, w ap wè kanal la gen yon devyasyon anwo, ou toujou jwenn mak la. Ou konprann? Sèlman, enjenyè a vin fè l pase pa nan ba, nan yon vale, nan yon fon. Se poutèt sa, kanal sa vrèman li itil. Si w ale nan tèt dlo a, kote yo fè baraj la, yo fè kaptaj la, se yon mèvèy. E kounye a la, vin gen yon pwoblèm de sechrès, sa rann ke kanal la vin pa gen kapasite anpil dlo, men li toujou akoz de devyasyon rivyè a ki pase lòt pwent, rivyè a pa pase menm kote l te konn pase a ankò, sa rann sa tou epi rivyè Wontvèt kòmanse redwi. Men se youn nan kanal ki awoze mezi kote li soti a, sa vle di nan tèt rivyè a, nan baraj la, rive Kafou a Sèk. Kafou a Sèk, avan w pran zòn Kwafè. Sa vle di la, li awoze, e mèt di tout plèn Kwafè a nèt. Se yon gran kanal li ye. Li bon pou pwofon li, li genyen omwen 3 mèt de pwofon, e paske gen kote kanal la pase nan mitan mòn, ou konprann, sa yo oblije fè l omwen de 20 mèt a 25 mèt de pwofon. Se vrèman pase fon. E paske gen kote nan mòn li pase. Se yonn nan kanal ki gen yon istwa tou. Gen kote w ap jwenn kanal la, li ki pote non moun. Pa egzanp, enjenyè Jean Noël, li te pote non li. E lè w ale nan finisman kanal la, se yon mèvèy. Kote l pase l la, se vrèman yon kote difisil ke li fè anpil devyasyon, pase l nan mòn, li vire l pou l ka pase nan fon an ki rele fon Jean Noël. Yo tou rele l la fon Jean Noël. Se yonn nan kanal ki gen yon istwa e ki toujou gen dlo nan moman sèk, gen lapli tou. Se poutèt sa, se yonn nan kote ke ki ka, si moun ap vin envesti, ou ka vin envesti nan agrikilti nan zòn sa, paske li bay anpil dlo, li gen anpil dlo, e pa sèlman kanal sa, paske sou menm liy rivyè sa, li gen omwen 3 ou 4 kanal ou baraj ki sou li, ou konprann, ki kapte dlo a. Se poutèt sa, se yonn nan kanal ki vrèman gen yon istwa, yon istwa ki long. Se yonn nan kanal ki pi long tou nan mèt di nan, bon, nan komin nan. Alò, mwen gen kèlke kesyon m ta renmen poze w. Paske nou nan tèt kanal Wonnvèt, nou ta renmen konnen kòman kanal la te fèt o. Anben kanal la, se fouye yo te fouye l. Kounye a yo voye dlo sa a pou Kwafè. Sa a se manman dlo li ye. Ou konprann? Sa vle di, kanal sa a se fouye yo fouye l, yo voye l pou Kwafè. Sa vle di lòt manman dlo sa a, sa a se manman, sa a se gran rivyè a. Ok. Sa e gran rivyè a, sa a ale Kwafè. Men, èske w panse dlo k al Kwafè a, li bay anpil enpòtans avèk moun Kwafè epi rès popilasyon Bèladè a? Bon, avè moun Kwafè, li bay anpil, li bay anpil fòs Kwafè. Sa vle di fòs ki genyen nan Bèladè, se sa moun ki kapab vin travay la ka fèmen yon moso tè, men pou anlè a, ou konn dlo, pa gen dlo ka anba lòt bò a. Men si toutfwa ke ou ta gen yon bagay ou ta anvi kite pou moun ki te konstwi kanal la, kisa l t ap ye pou ou menm? Pou moun ki te konstwi l? Wi. Sa vle di, mwen felisite moun nan ki te konstwi kanal la. Nou remèsye l anpil pase se yon fòs li bay pèp la. Sa vle di nou remèsye l anpil. Konprann? Pase moun yo, yo byen kontan, tout moun byen kontan. Konprann? Nou mande pou yo ta byen trete, byen òganize, byen òganize, byen netwaye kanal la byen. Sa vle di la, nou mande Bondye fòs pou moun, pou yo tou. Konprann? Alò, non pa w se kòman? Mwen non m se François Valery. Pral montre nou kote yo kapte dlo a. Yo kapte dlo a, yo voye l Kwafè, epi lè l fini, pou yo voye l nan Gran Rivyè. Enben ok, pa gen pwoblèm, nou prale. Alò, nan moman la, se jan pè a te gentan di nou an, nou prale pou montre w kote nou kapte dlo a nan, pou ale Kwafè e pou ale nan Grand Rivyè a. M panse se yon bèl travay yo te fè pou nou, paske n ap viv nan komin nan ki se Bèladè a, e dlo sa a, li sòti Pyarid, Lasèv, paske la a n ap mache, nou prale pou n ka montre w jan l di nan vil la, kote kaptaj la fèt egzak. Kote nou n ap ka jwenn kote dlo a ale Kwafè a, e kote l ale nan Grand Rivyè a. Dakò? François Valéry. Alò nou remèsye w paske ou te pèmèt nou konnen kèlke enfo sou kanal rivyè nan. Alò lokalizasyon se kote nou ye la rele kòman? Kote nou ye la rele Yarib. Ok. Nan lokalizasyon Yarib, alò nou felisite w. Anpil mèsi e m panse n ap kontinye fè aranjman pou kanal la ka rete pwòp e pou tout bagay. M espere yon lòt lè ankò, dakò? Ok, ok, pa gen pwoblèm. Wi. Bon, nòmalman, sa se toujou menm kanal la. Sa se youn nan priz ki sòti nan rivyè Wonn Vèt. Konnen se 3 priz. Youn se kote nou sòti a, lòt la se pou ale Kalawòch. M panse moun Bèladè ap konnen kote ki Kalawòch la. Se sa, lòt la se anba pon. M panse ke yon bèl kanal konsa nou genyen, nou ta dwe ke ap ba li anpil enpòtans paske moun Wanament yo ta bezwen genyen, yo poko ka genyen nan moman. Nou menm ki genyen, an nou pwoteje l, an nou jere l, pa lage fatra ladan l. E netwaye kanal la an giz de kite l konsa paske l ap itil nou pou n fè tout sa ke nou bezwen. Nou wouze avè l, nou plante anpil pwodui avèk rivyè sa a ki se Wonn Vèt. Nou jwenn kanal la pou nou wouze tout kote. M ap konseye nou pou nou kenbe l pwòp. Anplis tou, kontinye travay pou p ap kite kanal la kanpe. Se KPK, kanal la p ap kanpe. Paske nou deja konnen se Manou le Baz Officiel. Konnen deja, al sipòte nou sou YouTube, Facebook. N ap jwenn tout pwojè ke n ap genyen apre yo. Men nou konnen sa se nan moman kanal la n ap frape. Deja anpil mèsi.